Kolangyèt manman w bouzen. M bezwen konnen si peyi sa se peyi kolangyèt manman w li ye. Ameriken pandan se tan paspò ameriken an pa ka pale. Bonjou medam e mesye, byenvini sou paj sa oubyen platfòm Frantz TV 509 la. Ebyen zen an vin pi rèd toujou kote Merizier li menm alyas Fèrèt boure bouch li nan bagay la san konte Masisi Mendel an yon lòt bò ankò ki antre nan zen sila. Gade avèk anpil atansyon pou nou tande kòman Merizier pral met nan bòl madam Carole kote ke madam Carole ap pale Ayisyen mal kòmsi e sou pretèks kòmsi Ayisyen vin anmède l nan peyi l e Ayisyen anpeche l fè sa l ta dwe fè anndan peyi l. An nou tande ansanm. Entewonp li isi, se yo menm ki vin fè peyi a di konsa, e moun yo twò frekan, lè Donald Trump te la pat gen tout frekan sa, se Donald Trump lap vote. Bon, sa se priyè bouzen an li menm, se priyè sa l ta renmen moute nan syèl pou egzose pou desann sou latè. Bon, kòm konnen Bondye a li menm, son Bondye tout moun li ye, son Bondye ki gran, tout moun ka priye Bondye, Se pou sèl moun sèlman k ka priye Bondye. Mwen menm tou m ka priye Bondye. Ebyen, men kòman priyè pa m nan ap fèt mwen menm. Priyè pa m nan, m ap priye Bondye pou Donald Trump moute sou pouvwa. Epi pou Donald Trump, nan premye 90 jou l la pou l pase yon lòd. Kèlkeswa moun ki pa fèt sou teritwa sa. M pa bezwen konn si w te gen paspò. M pa bezwen konn ki tip de paspò k nan pòch ou. M pa bezwen konn si w rezide. Pou Donald Trump depòte tout moun nèt. Epi mwen menm ki gen ti kat travay mwen nan men m nan, m se premye moun k ap bay tèt mwen yon avyon pou m desann Ayiti. Epi lè sa mwen menm, m pral kanpe nan èpòt Mayi Gate, nan èpòt Tousen Louvèti a, epi m pral tann ansyen bouzen sa, ansyen kòn siye sa, ansyen dayila doup pe doup sa, m pral kanpe tann li anba. Epi m ap wè mwen menm si l p ap desann anba nan shit wood la. M ap wè si l p ap desann anba nan tou kaka. Paske l fè konnen ke pou Donald Trump voye nou ale nan tou kaka nou an. M ta renmen pou Donald Trump vin la pou l di ni moun ki gen paspò, ni moun ki rezide, ni moun ki krèk, ni moun ki langyèt, ban m peyi a. Epi lè sa mwen menm m ap wè kote w prale. M ap wè, lè yo mete w nan yon avyon, èske w ap di voye m Panama, voye m Kiyaso, m pa pral Ayiti. M ap wè! M ap wè! Epi lè sa mwen menm m pral kanpe tann ou anba nan èpòt mayi gate. Epi lè sa mwen menm m pral moutre w 2 fwa 2 konbyen l fè. Tonnè kraze m! Oh Bondye! Se priye n ap priye. M ka konprann priyè pa m nan ou gen dwa pa vle tande l Bondye. Ou granmoun Bondye. Ou priye, ou tande priyè w vle. Sa ka rive w tande priyè pa l la. Men se nou toule 2 k ap priye Bondye. N ap priye. N ap priye. An nou wè kiyès k ap genyen batay la. N ap priye. Kolangyèt manman w bouzen. M bezwen konnen si peyi sa se peyi kolangyèt manman w li ye. Ki fè w gon vye paspò kaka nan mouda w epi w panse se yon afè w ye. Gyèt manman w. Bon mwen m ta priye Bondye pou Donald Trump vin la pou l di tout moun nèt ban m peyi m konnen gyèt manman nou. Chache peyi nou. Epi lè sa mwen menm m t ap wè èske ou pa pral nan peyi tou kaka. M ta pral wè si w ta pral si w pa ta pral nan peyi tou santi a paske fason w ap pale la se kòmsi ou menm ou pa yon ayisyèn. Ou ansyen bouzen machann bò w ye. Ou ansyen bouzen kòn si yo ye solèy la ap bat mwen la konnen gyèt manman w solèy. Yon lòt bò kote ke Masisi Mendel li menm tap bay avi pa l sou zen Carole la kap fè it sou rezo sosyo yo mezanmi kote Carole li menm son fanm ki vrèman pale vay ke vay ki di sa l vle sou ayisyen parèy li an nou tande. Ki kòb serye ou genyen? Konbyen moun kap travay kote w la la? Menm yon bon, menm yon bon chofaj ki pa gen anndan store a. Anndan yon store avèk yon pil jakèt sou w, gwo kot sou w. On pil mizè wap pase anndan store a la. M te gen store tou konnen m konn tout lè zen. M konn tout lè piwèt pa la mann tekyèl. Ebyen nap di w mèsi ou menm ki tap gade zen sila, pa bliye toujou abòne, pataje pou lòt moun kapab wè zen sa yo. Nap vini avèk lòt zen toujou wi.